Ki bò? Dèyè yon ti tè blanch nan bòdò. Wi, frè m. Si n ap pase la 4 è, nèg yo gentan ban m randevou a, nèg yo gentan di m kiyès, ki moun, ki lè, 4 è. 4 è. Yo, yo, pa gen jwèt ankò non, frè. 4 è bòdò. Pa gen jwèt. Mwen paske blokis m te pran konsa wi pitit ki fè m pa rive Depi maten wi m ap tann ou, m pa t santi m pa bon menm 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 menm. Kè m te pi mal wi. Sa w di m la? Sa epi m gen konbyen repriz? Ah, ou kache m bagay la. M gen tout non sa epi m gen konbyen repriz? Enben, yo ba w poto. Yo ban m poto. Ou daprè ou menm, wè m ta gen yon nèg lè konsa m ta sipoze gen yon grenn repriz. Li pa mouri pitit. Enben kisa k pase? Yo kidnape l. Jan mwen kenbe la pi gwo di m se poto ou pran non. Sa vle di, depi m kanpe, m pran poto pou sa. Petèt sa ka rive. Anfèt, m se John. Dani. Men m konprann sa w di a, men. Li gen dwa te malad depi lontan sa ke n pa t janm konnen. Oh, sa fè m mal. Bon, sa k pase, piga e kèk pwa. Men se yon èt imen li ye kanmenm, li pa ta janm ka pran kò mal. Piga e kèk pwazon non, mal. Piga e kèk pwazon l pran non. Antouka, lè w ap viv, ou tande yon bagay pase, si w pa ka di byen, ou pa di mal. Petèt li te gen dwa fè kèk bagay oubyen te nan kontak kèk moun. M pa ka di anyen nan sa, m oblije. Kòm m pral. Konnen se nouvèl la m te pran, kòm konnen zanmi l te ye, m pase m ba ou nou sa. Kòm e lakay li a m prale, bon m rive m a konn plis detay. Lakay li w ale? Enhen. Enben ban m tou pase avè w. Enben ann ale, nou pa gen pwoblèm non. Enben ok dakò. Yo frè kilè l ye la menn nèg yo poko ka ateri sou nou an papa. Yo, e tann nap tann nèg yo la papa. Mwen konnen baz m pa vin nan pèdi tan m la baz. Bagay la e dil li ye baz. Pa enkyete w, ou konnen mwen menm nou pa fake. So nap tann nèg yo pou nèg yo vin kote nou la. Baz depi yo vin la map dedouble sou yo. Alèz. Nèg yo pa ka fè derespektan sa avè nou menn. Si nèg yo pap ba nou misyon ke yo pa ba nou l baz. Nèg yo sanble pran n pou bebe menn. Nou pa timoun piti monchè. Nou konn sa nap fè a. Konbyen tan n gen nan domèn nan? Chè, banm di w. Ou wè la, nap tann nèg yo. 30 minit pap pase. Depi nèg yo pa vin sou nou la, nap pull up sou nèg yo. Bwa kale baz. Bwa kale. Alèz. Ouh, sa k pase konsa menm? Pitit, m te ansanm avèk mari byen pwòp. Men sèlman li di m gen yon anba kè l ap fè l mal, pitit, m al mete l kouche. Men, lè m retounen ankò pitit mwen, e mari di m konsa li mouri. Li mennen l lopital wi, li mennen l lopital, li mouri lopital la sè. Nan mòg li ye la. Mwen yon tèt fè mal pitit mwen pa janm pase, tèlman tèt mwen ap fè mal bagay la domine m pa konn sa l. Non, nouvèl sa tris wi. Mwen m pa t konnen, se pandan ou te kwaze, lè m te kwaze w la, ou di m li gon anba kè fè mal, m te di w m ap rive kote l la. E pandan m ap vini epi m jwenn a zanmi m nan, Li di m konsa l mouri, m tèlman sezi bagay sa mwen menm. E sèl li menm sa m te gen kòm zanmi wi. Sèl li m te gen wi. M pa gen 2, m pa gen 3 zanmi non. Kounya la lè l kite m pou kont mwen konsa wi. Jan w wè la konsa l konnen m konsa l kite m konsa ankò. M pa pyès m pa gen zanmi ankò nan Pòtoprens, pa janm fè zanmi pèsòn moun non, m pa fè moun konfyans nan Pòtoprens, sèl li m te fè konfyans wi. Ou fè m pa reponn kalite bagay sa wi. Men mwen sèl zanmi M pa konn kisa m pral fè non, m pa konn kisa m pral fè, m pa konn ki dans m ap danse non, nan Pòtoprens non. M pa konn kisa m pral fè. Men nan antèman, men nan antèman, m pa konn kisa m pral fè ankò. Kanpe la. Babas. Yo, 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 talè. Yo, yo, yo. Mesye, depi l rive la, nou pa gen anyen. Babas. E, peye m kòb mwen, peye m kòb mwen. Babas, peye m kòb mwen. Peye m. Epi. Bagay lou non, papa, bagay lou non. Mesye, sa ret antre nou, wi. Mesye, ale. Yo. Lè pa nan nou, mesye! Ale, frè m. Sa k pase nou? Sa n te di ak ladann? Tout sa w te mande yo, lage. Mesye, mesye, si se pa sa, li pa bon pou nou non. Lage pye n, mesye. Ay, danje non, frè. M konnen lang nou long, wi. Ou fèmen djòl ou. Se mwen e nou tou. Gyèt manman w. Babas, ou konn sa n pral fè la? Nou pral dezabiye Masè. Masè pral pran. Ou pa gen fanmi? Pil kout kout zozo nan mounda l la. Degaje w, mwen m pa m pa sou sa non mwen. Lage m! Ou pral gentan konnen si se lage. Ranje kò w! Pa deranje w. Ranje kò w! Lage m! On di w ti fè kaka. Baba sa vre ou? Non, m pa se, m pa sou sa non baz. Lage m! Poukisa w enkyete w la? Alò ou pa konnen moun ki pi bon zanmi w nan ka trayi w? E pou jan w wè Ketty ap souke tèt, e kòmsi se yon moun ki plen de jwa. Alò, sa pa dwe enkyete w, ou deja konnen pi bon zanmi w lan te ka toujou trayi w. Antouka, se lavi, se reyalite peyi a k mande l. Poukisa w chita deyò la? Mwen m jis chita la sè. Oh oh. Ou bagay w ap panse sa regle? M la. Ou te manje jodi a, sa w te fè? M te goute, m pa twò manje paske m pa twò byen. Ah bon? Sa w santi la w malad? Non, m pa malad, m jis gen yon bagay ki ap travèse m. Pale avè m non. Sa k ap travèse w konsa? Bon, ou konnen, ti gason te wè te vin. E li. Ou renmen avè l? Non, m pa renmen avè l, grande sè w konn sa. Li te jis ap pale avè m. Epi tou, men, m te gen yon ti santiman pou li. Men, kòmsi bagay yo tèlman vin konplike, m vin pa renmen jan ke li ap aji, epi tou m pa vle pou non m vin sal nan katye an. M te mande l pou l te fè yon ti kanpe, epi tou, kòmsi pou l ka ban m yon ti chans pou m kapab reflechi, paske m gen yon lòt ti patnè ki t ap pale ansanm avèk mwen. M te vle kòmsi pa reponn. Paske lòt ti patnè, kiyès li ye? Ou konnen l? Bon, m pa, alò, m pa twò konnen l, men l rele Davidson, li pa ret twò lwen pase sa. Li rele Davidson. E paran l? Ou konn ki bò ke l abite? Ou konn kiyès moun li ye? Ki jan de moun li ye? M pa konnen l. M pa konnen l, men. E pou w rete konsa ke ou di konsa, ou te vle renmen avè l pito? Wi, kòmsi m wè, m plis wè yon avni nan li. Paske lòt ti gason an, m pa twò renmen kòmsi jan l ap fonksyone, se bwè tafya, lè fini, ou konnen, paran m tou pa t ap janm asepte jan ke li ye an, jan l parèt lan. Ou konn lòt ti patnè an, li te konn fimen tou, fimen, bwè, se sa. Ok, men ou konnen tou li te nan inivèsite ansanm avèk ou. Yeah. Dakò, nou te konn tout sa. Byen ke mwen menm tou m pa t aksepte l, paske konnen paran l pa aksepte l. Jiske la m pa gen pwoblèm. Men e Davidson sa ke ou di a, èske ou konn kisa l fè li menm? Èske ou konn ki mòd de vi l ap mennen? Èske ou konnen paran l, tout sa? Ou konn tout sa, ou annik rete konsa ou di ou avèk li w ap renmen an? Bon, grande sœur, m wè ke li pa yon move moun, dayè li son bon ti gason. Ou pase tan ansanm avèk li, ou konnen li pa move moun nan? Wi, m pa wè li son move moun, jan li konpòte l. Ou swiv li, ou pa menm konn ki kote l abite menm. Pou di konsa li pa move moun. Bon, se pa sa kòmsi ki, se pa sa ki enpòtan konn kote l abite. Antouka, mwen m pa renmen jije moun sou aparans yo. Lòt jenòm nan, m pa gen pwoblèm ansanm avèk li, tèt trese sesi sela, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa mwen menm. Men nou ke nou konnen, byen ke li son yon jèn, li trese, li trese a pa twòp defo. Men ou wè, w ap di nan moun, depi yon moun li al lekòl senpleman li edike, sa senpleman li son atou. Ou gen tout konfyans ou nan moun sa. Men pa kont ou jis kwaze yon lòt moun ke ou pa konn anyen de li, byen ke Davidson lòt lan ou te konnen l. Johnny te rele m pa konnen. Ou te konnen l vrèman. Li te nan menm lekòl ansanm avèk ou, ou konn fè tout tan nou ansanm. Men se pa yon rezon pou di m konsa pou al lage bò nan yon lòt moun ke ou pa menm konn anyen de li. Bebe m. Kòman w ye? M byen bebe. Dat sa m ap tann ou la? M te pran ti reta. M t ap regle yon bagay. Ou si? Mhm, sa w ap fè la? Ou ret chita deyò a. M t ap tann ou. Anndan gen twòp moun epi anndan gen chalè, m pa ka ret anndan. Chalè bebe. Oh. A e di moun w ap tann la? Yo m t ap tann. Kote w ap chita la yo m t ap tann. Ebyen a pa mwen. Bèl anpil wi an pasan. Merci. Kòm toujou. Anhan. Pale avè m non. Girl. Bon ou konn poukisa m vin kote w la? Pou mwen vin anndan? Non ann ret la non, la pa gen pwoblèm non. Poukisa w vin la? Ou pa konn poukisa m vin la deja? Ebyen di m li. M pa oblije di w l ankò, ou konnen n te gen randevou jodi a. A se dèyè kòb la w vin la? Wi ou konnen dèyè kòb la m vin. Pa gen anpil lajan non manman. Kòman ou pa gen anpil lajan? Sa? Bat li ou te di m? M panse w t ap met sou li menm ki a e di w tou ban m nimewo e mwen menm. Sa k di m te gen plis? Ebyen ok, w ap ban mwen sa ki la. Gad on kaka. Kounya sa manzè panse l te ye menm? M al lakay li kareman, l ap vin fè m konnen oh l gen dyaspora k ap sponsorize l, l ap jere 2 nèg, epi l ap fè stil sou mwen ankò wi. Oh m ap priye pou ou. Enben al priye mwen non, al priye mwen a zonbi parèy ou nan simetyè a. E la wi nan simetyè a w al priye mwen. Yo panse yo gen lespri wi epi sòt pase yo pa gen. Lòt zanmi an menm wè m ap kòmsi konsole li panse on bagay serye. Adjee! Kè m fè m mal pou li wi. M ap pran yo grenn pa grenn. M ap pare tann li tou wi. M ap montre yo kiyès ki rele Kettia. M ap sèvi avè yo bann enbesil. Yo, Kenzie on the beat. Sa k la? Yo, ou pa desann, ou pa janm wè de nèg yo menm. Pa di nèg sa yo non mwen. Depi w wè sa yo te fout on plimen ou pa. On plimen pa peye m, mwen menm ki pase l konsa. Nèg yo lè yo vle yo vin bay moun baz. Ah monchè. Oh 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 ou pete zye m, ou pete zye m, ou pete zye m. Sa nou fè? Gade, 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 gade frè yo. Ey, mesye apèn sou nou nou la wi. Apèn sou nou nou la wi. Chita pou nou la. Oh. La bwèt la bat sou nou. Ou tounen ti bagay sa toujou menn? Ah. Sa gen menm Batistè? Ay lil lavi ay. Ap fè kòb. Kot sa w genyen? Kot sa w genyen? Ah. Ou konnen m toujou gen kòb sou mwen. Yo baz, an palan de sa menn, m pa janm wè w, m pa gen kontwòl ou menm nan sèt la menn. Pa gen tan pou bagay sa ankò non papa, kounye a e kòb m ap fè frè m. Men ki travay ou ye menn? Pale avè nou monchè. Mete nou alèz. Tout sa k bay moun kòb, m ap fè masis. Jan, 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 ban m di w yon bagay. Jis yo gade nou, y ap tou wè chanjman an. M pa wè anyen non. Pa bezwen di misye anyen non frè m. Èske ou konnen m t ap travay? Hein? Èske ou konnen m t ap travay? Oh, jiskaprezan M p ap fè komès. Ebyen, kisa w ap fè? Men sa m ap fè kòb frè m. Nan bagay ki pi rapid. M fè bagay ki pi rapid. Yo, yo, pa di bagay sa ankò. Ban m di w men, ban m di w. Ban m di w baz. M wè la son bouda chire se pa yon se w ap regle. Ti bagay sa nan pye yo pa depi tann dat. Ou ka wè papa l toujou klere. Toujou klere, l toujou diferan. Men nou pwòp. Alèz baz. Ou pwòp jan w ye a la? Ou gwo koulè soup. Trè pwòp baz. Bon ok baz. Men pale nou, pale nou frè m. Yo, John, sa nou te vin fè a nou fè l rapid. Yo nan kisa w ye, nan kisa w ye, nan kisa w ye? Ken gwo baz m ap veye la menm. Sa gen la menm manman? Fè m pran tan wi. Ou fè pran tan, ou tou ap pran tan menm. M ap rele w m pa jwenn ou e sa fè m ateri la wi. Sa gen? Nan bon m pa janm wè w. M vin la pou m konn sa w gen. On zen m gen, ou konnen m mache a tout zen mwen menm. Ban mwen pitit. Avan pandan m kanpe anlè a, Kounya la m t ap tann ou, nou di m ti bagay sa yo de manman randevou, pa manman grimas la ban m tou. Kounya pandan m kanpe konsa epi m ap reflechi epi tou, on jenòm, on bogòs parèt sou mwen sa. Kounya l annik parèt l ap pale bagay sa, ou konnen m toujou prese. Kounya m di l konsa mwen menm tout bagay mwen se lajan, m pa pale konsa. Kounya l di m wi depi m avè l, m p ap pran nan poto, tout sa m bezwen. Kounya m kòmanse ba li, m di l konsa ke kote m kanpe a e lajan m t ap tann pou lekòl pou m fè lòt bagay. Kounya l te ban m randevou jodi a, m sot kote l la sè m. Sa w pran pitit? Kòman sa m pran randevou mwen m di w li te ban mwen. Sa w pran nan pòch li, sa w rache. Li ban m lajan sè m, li ban m lajan kounya m di bon m vin ba w zen, m pa janm wè w mwen menm. Kounya l ban m kòb, Pandan w ap pale a pitit, m gen yon zen. M ta lakay ou toutswit la pitit. Pandan m pa la te gen zen. Son apèl entènasyonal n ap fè. Baz, m ta vle w antre ladan l. Kidnapin nou fè zanmi m, kidnapin. Oh! Kidnapin nou fè epi tou e lè w vin di nou. Epi lè mwen vin di sa men. Baz ou pa nan ki peyi n ye la frè m, kisa k bay kòd pirate? Yo, pa konn depi lè m fèt men kisa m ap swiv men. E bagay sosyal mwen m ap swiv patizan. Sa misye vin di nou la? Oh, nou pa bezwen lajan vre. Lajan? Zanmi sa pa sosyal non frè m. Baz! Mèsi anpil patizan. Yo, ba nou respè nou tande bann fake. Eh, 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 piga m tande sa ankò tande. Bann fake. Baz, depi w pa avè m ou kont mwen wi. Nou gen pou n wè li. Ou kont mwen depi w pa avè m. Eh, nou anfas mwen tande. Ya. M di w sa deja baz, depi w pa avè m ou kont mwen. John. John. Sa k gen frè m? A fout avanse pi pre m non pale kaka nan rajis. Sa m ap di w la. M pa t sipoze ap sou yo konsa non men. Kouman? M t ap konvenk yo men, m konvenk yo a yon lòt jan men. Kijan w t ap konvenk li yo la? Ba yo ki t ap touye zam men, li pa bon non men. Sa w ap di m la menm? Bòdè, m pa nèg a di l la. Li pa vle sa bay gade l frè m. Yo, yo kay fè youn pou nou tou men. Ou pa wè sa sa tou men. Ou wè m gen zam kouman m pè a? Baz, depi m gen zam m pa pè anyen non. Mwen renmen w ti tonton pitit. Ti tonton. M pa manti, bèl ti gason, bèl cheve. Ah, jan w pale a w damou wi sè m. Yo, Kenzie on the beat. Yo, Kenzie on the beat. Yo, Kenzie on the beat. Jan w pale a w damou wi sè m. Mwen m apresye l. Jan w pale a w apresye ladan. M apresye. Non, li bèl, li vrèman bèl, li vrèman nice. Sa k pase? Randevou tonbe. Wi, l ban m randevou pou nou pale tout sa. M vrèman apresye. Men m p ap montre l sa. Pwochèn fwa l di w ap ban m, w ap di m nèg la wi, sa w ap di m. Ay jan w ap pale a la. Reziste, m ap reziste. Pa fè ke kote a, ou mechan. Fè apèn. Li gen bèl danti. Bèl danti. Ay, gen piga e bout dan yo. Epi l s on aktè tou. Kisa aktè? Wi. E vre? Li wi, li jwe nan Sky Production. Aktè pou sa, se yon mafya. Antouka, m pa ba w manti, m vrèman apresye l. Ou konnen m pran anpil kou nan men vakabon Ayiti yo. Ayiti p ap ba w kou li menm. Non, m ap rekòmanse avè l. M anvi rekòmanse avè l. Men ke sè mwen, men zen m te vin ba w. Ay pa lè m vini an pou te gen zen an pou te ban m. M ta pral lakay ou tifi, m pa renmen sa avè w non. An men mete m devan l, mwen m ale. E zen m t ap ba w. M al lakay ou m ba w. Piti m ale piti. An men m ale mwen, m tou gen zen. Yo, Kenzie on the beat. Sa m di nèg la pull up sou mwen, nèg la fè tenten menn. Sa m pa menm renmen menm. Shit. Yo, yo, blo, blo. Ah. Bagay sa yo nou menm, e nou jere Non men nou konnen, ou konnen m pa twò al fò nan bagay sa yo. Fò te gen men, ou konnen e menm kote nou menm. Yo sa k gen menm. Apa m la menm nan geto a m poze m menm, m pa janm gen kontwòl non. Gen. A son fanm fre. Yo, se fè sa. Pa bon, pa bon. Paske tout bagay. Yo baz, m ap pale a demwazèl la, ou konnen menn, shit, depi n ap bwè fly gon lòt may menn. Shit, m ap pale a demwazèl la, demwazèl la panse m nan li menm, yo, m gentan kite Ayiti lontan menn. Yo, se lè demwazèl la pral ban m nimewo, m retounen sou li, m di wi. Wi. Gade kaka! Sa m t ap bwè a dlo. Ann pale, ann pale. Èske manzè ka Yo baz, manzè nòmal, li ka fè bèl krèy, bèl jip baz. E kilè w ap mennen l nan baz la menm? E ou konnen bagay yo e konsa l ye frè. Yo, mwen menm e mafya m ye, m pa gen bò kote. Wè si m pa t avè nou, m ta di m pa t avè nou isi. Alèz, alèz. Yo wè la, ti grenn sa. Sa k gen pou baz. Yo, lè sa papa, Non, lè w ap mennen nan papa, fò w di m sa wi menn. Alèz, m ap mennen w. Mete ti pwa. Alèz, men krèy se krèy. M ap vin avè l, sèl mwen k ap fòk li papa. Fanm sa m pa ka pataje l. Kòman sèl ou k ap fòk li? Aplikasyon m sansib bòs. Ou pa sou menw? Si pou m ta pase, fò m ta pase a baby an, e l p ap dakò. Kisa? M di w krèy bagay krèy dyaspora w pase a baby. Nan plas mwen la w p ap konprann. M just kòmsi anvi stab. Ok? Di m la, ou menm, ou menm, wi sè. So m just antann mwen avè l. Sa vle di la mwen fò m chache yon ti tèt nèg met nan lavi m la tou. Sa se ou k pral konnen. Sa se ou k pral konnen. Ou blom baz, antouka sa m te panse. M pa blom non baz la. N ap pale. So jere sa, si se sa ki. Ou pa bezwen di m n ap pale, jou ki te pran m sa. Fò jere sa, yo konnen kowona. Ayiti la dyaspora banm kowona. Bèl zanmi m ou ye, m pa ta renmen pèdi non Lady. Antouka m ale baz, m ale m kòze. N ap pale. Ok. Ti mesye, sa k gen la? Wè, ok. M rele nou la. So, misyon pou nou, ok? M gen misyon pou nou. Rive kote.